Menm jan ke nou t ap di talè a. Lè nou t ap pale de depòte ki te anfas nou, kounye a, nou fin tiye depòte, nou poze nou Belonton, men nou ka depòte, nou poze nou nan Remi. Mesye, pa di nou, e si sa se travay lapolis? Pandan ke sòlda nou nan Remi, yo di m lapolis antre nan Remi. Men mesye, si m ka gen baton sa nan men m, m ka kite chen vin mòde m. E vèy m ak koupe nwa kou m, gen de lè m rete m kite dwèt mwen m bat foul ale. M pa ka kite chen vin mòde m. Mesye, nèg ki rele lapolis yo, mesye, vin antre nan Remi. Nèg yo antre anndan yon kay. Nèg yo jwenn yon ti patnè nan kay la. An premyeman, nèg bakòp men ap fè san te antre nan Remi. Li jwenn 2 ti, yon moto avèk 2 ti patnè sou li yon ti dam. Li fè ti dam nan desann, li fizye nèg yo, li boule nèg yo a moto a. E mesye. Yè nèg yo antre nan Remi. Pandan nèg yo antre nan Remi, yo antre anndan yon kay, mesye. Yo boule 2 moun anndan kay la. Yon fanm, mesye ou tande moun ap boule fanm, ap tiye fanm. Nèg yo boule yon moun anndan, yon moun gwo vant anndan. Yo boule yon patnè. E mesye, m kwè, m kwè nou wè l a 2 zye nou, ke m fè nou filme l a 2 zye nou. E si sa se travay lapolis? Mesye, voye misyon bon mwen. M vle konnen si se gang a gang k ap goumen. Ou wè si se gang a gang k ap goumen? M ap konnen gang a gang. M ap pozisyone m, si se kout poud mwen m ap prepare, si se bedòt mwen m ap prepare, si se ale pa tounen m ap prepare pou m prepare l pou nou, pou m byen manche m pou nou. E mwen menm m te konnen se lapolis ki t ap fè arestasyon, m te bay do. Kwak sa menm lapolis sa konnen kleng pa m lan pou l afwonte l, fò m vle. Pase l konnen nèg pa m yo 10, 15, 20 kout bal pa fè yo pè. Pase si m te konnen se gang a gang ki t ap afwonte, m t ap aranje m pou nou mesye. Apre sa nou wè t fèt la wi m t ap pi aranje m pou nou. Nèg yo antre anndan yon kay, nèg yo touye yon fanm gwo vant. Nèg yo boule yon fanm gwo vant anndan tou vivan mesye. Nèg yo boule yon jèn gason anndan mesye. Anojou moun sa yo pa fin boule, rès vyann yo ret anndan. E mesye, mwen m di nou sa toujou. M di nou sa toujou. Kòm se pa nou, m pa tande plenyen men se jounalis yo menm. Kòm se lapolis ki fè l, m pa tande plenyen, men pinga e lè e 400 mawozo mèt plèn nan, bawon plèn nan t fè l, m ap tande gen plenyen. Li pa ta dwe konsa non. Si lè, mwen menm lè manman m mouri, e pa jou a m kriye m kanpe m antere l. M kanpe m fin fè tout fineray nèt, m antere l mete l nan tou e lè a m kriye. Nan moman atak sa a, ki kote sòlda yo te ye? Ki kote sòlda yo te ye? Gen bagay ou pap konprann. Gen bagay ou pap ka konprann. Ou konn sa k fè ou pap konprann li? Pandan m fè konferans de près sa, bandi parèy mwen yo ki te parèt nan Remi an, m ta renmen yo fè konferans de près pa yo pou yo reponn mwen kesyon. Pase nèg ki te vin nan Remi yo, yo pat ka, yo pat polisye. A e gang yo te ye. Rezon ke yo te gang. M kwè polisye se sèvi e pwoteje. Non. Nèg sa yo tiyè yo ye. Nèg sa yo se pi gran tiyè. Mwen menm m pwoteje pase nèg sa yo. Pase si m voye sòlda m nan lari, yo fè yon arestasyon, m pa ba yo lòd pou yo touche moun nan. Se pote l bon mwen pase m gen moun nan tout lari, m pa konn se pa yon moun pa m yo pran. Men lapolis la ta fè kwè yo fè 10 arestasyon nan Remi, kote ke yo pran plizyè zam afe tou. Ou konfime sa? Plizyè zam afe? E yo fè konnen tou, e pou m ajoute avèk kesyon e zanmi an, 10 moun yo arete nan Remi sa yo, se 10 e moun ki te fè pati e gwoup e 400 Mawozo a. 400 Mawozo pa fasil. Non. M pral lou, mesye, gon pakèt moun ki nan prizon pou 400 Mawozo ki pa konn nyen. Gon pakèt moun yo arete pou 400 mawozo ki pa ki pa konn ki pa menm rekonèt moun ki rele Lanmò 100 jou Bawon Plèn nan. Ki pa apatyen avè nou. Menm! Sèlman moun sa yo tou wè y ap soufri, y ap sibi. Pouki? E mesye nou konn kote wout 400 mawozo ye. Nou konn kote nou ka jwenn Lanmò 100 jou. Poukisa moun ap sibi sou konsyans Lanmò 100 jou? Poukisa moun ap sibi sou konsyans gaspiyay? E nou konn kote Lanmò 100 jou ye, nou konn kote nou ka jwenn li, nou konn kote nou ka fè tout sa nou vle fè. Anben mesye, mwen menm, m gentan met 2 jenou m tè. Mesye jounalis yo, m di sa toujou, se yo menm, pa gen plen, m konnen sa k ap di byen, sa k ap di mal, koure Lanmò 100 jou. Men èske ou menm ou konte bay yon replik avèk sa ki pase yè a? Mesye, mwen menm sa k nan kè yan men kouto t konnen l. Alò mete nou nan reflechi, paske fò nou ta fann kè m pou nou konn sa k nan kè m lan. Sa k nan kè yan men kouto t konnen l. Kou se nou menm, pa gen plenyen ti mesye m yo. Men kou se Lanmò 100 jou, m ap tande gen plenyen, men sa k ap di mal la, Je m la, m ap tande l. Zòrèy mwen la, m ap tande l. Sa k ap di byen an tou, je m la, m ap gade l. Ou gen yon mesaj pou lapolis la aprè operasyon sa a? Mesye, ki mesaj pou m ta gen pou lapolis la? Ok, talè. Kòm pòtpawòl lapolis la, kesyon sa pou ou. Kòm prezidan an mouri, prezidan an mouri, pa gen prezidan, minis la. Pran responsabilite w, pran sa an chay. Prezidan mouri toute di toute ou kap fèl. Mesye pòt pawòl lapolis la silvouplè. Voye je sou sa kap. Mesye m bèdè di nou sa m bouke di nou sa. Talè kou m fè yon mal. Kou m pase moulen m pase lame a sou yonn. Wap tande gen plen wap tande lamò 100 jou kriminèl. Lamò 100 jou sesi. Men mesye nou konnen mwen menm lè m pase sou yon teritwa manman pitit mare senti. Mesye mwen menm m pa gen anyen map di ankò paske m se nèg ki fè tansyon m fè sik m vin granmoun. M gen pòt m gen pòt pawòl mwen pòt pòt pawòl lamò 100 jou a pale pou mwen. Ou menm? Kominike de près. Talè talè frè m. Talè.